Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Alò, mwen salye chak moun ki pral gade videyo sa. E nou swete ke ou menm ki pa t abitye sipòte moun k ap fè bon bagay, m ap envite w aprann sipòte moun k ap fè bon bagay. Konsa li menm, l a fè plis efò nan sa l ap fè a. A chak moman nou gen yon grenn Ayisyen nan kominote entènasyonal la k ap fè de bagay ki bon, nou dwe felisite l. Se pa rapò avèk nou menm, etranje yo pral antre tou pou yo felisite l nan sa l ap fè a. Men si nou menm, ki menm san avèk li, ki menm ras avèk li, nou pa ankouraje l, m pa ba w manti, si yon moun pa konn sa l ap fè a, si yon moun pa gade kapasite nivo ke l genyen nan sa l ap fè a, li p ap okipe l tou. Men imedyatman li fè yon bagay, nou menm etanke frè ak sè nou, nou ede l, nou sipòte l, e konsa tou tout moun k ap wè, ki pral gade anba live li, y ap wè de moun k ap kòmante de bagay, k ap sipòte l, yo menm tou y ap di, a, si l gen tout moun sa dèyè l, si m antre tou, li ka avanse pi lwen. Alò, Bòs Benson t ap pale yon bagay talè a ki vrèman nòmal, vi avèk sèvitè a ki fè videyo a. Alò, Wendy se nèg Leyogàn, e mwen k ap pale a tou, m se yon nèg Leyogàn, e se si m abitye travay ak papa Wendy. Alò, mesye, lavi a se yon echèl li ye. Tout moun ou wè k ap viv, si w pa dakò pou pran premye mach lan, ou p ap janm ka avanse. Alò mwen menm pandan m ap di sa mwen menm, mwen pa fanatik rap. Mwen se yon frè legliz. Men pa kont, si moun nan ap fè de bagay ki bon, kankou jan Bòs Ben di a, ou dwe sipòte l. Ou dwe ede l pou l avanse. An se sans, mwen menm m gon revelasyon ke mwen tire nan sa Wendy ap fè a. Alò, yo toujou di sa, ou pa bezwen bèl gason, depi w byen kanpe, tout moun ap wè w. Alò sa son pakèt bagay. Pafwa gen moun nan k ap gade de bote, men l pa gade de sa ki anndan w nan. De sa k ap verekile nan ou menm nan. Men li sèlman wè de ou menm ki lèd. Bòs Ben, chapo ba pou ou. Ou son animatè m renmen tande anpil. E m felisite w pou kouraj ou, pou fason ke w ap travay. W ap toujou jwenn sa. Yon moun ki toujou ap fè efò, se moun k ap fè efò parèy ou, w ap toujou wè k ap sipòte w. Moun ki pa dakò pou l fè efò a, l ap toujou rete la, kritike moun. Ou wè sa m di w la? Alò Bòs Ben, pa dekouraje nan travay w ap fè a. W ap ede tout yon jenès avanse. M kwè ke sa w ap fè a, nou menm nou ka pa ka peye w pou sa. Men Bondye li menm, nan amou l, nan gras li, li konnen kisa l ap fè pou ou. Alò mesye, m ap ankouraje chak moun ki gen yon bagay li ka fè. Pa kache talan w. Pa kache talan w, montre sa w ka fè a. Menm lè gen moun nan antouraj ou ki gen dwa pa konprann ou, men Bondye ap met yon moun sou wout ou kanmenm pou ede w avanse avèk rèv ou. Paske Bondye fè chak moun yon fason diferan. Chak moun gen yon bagay ou ka fè. Se pa paske ou pa moun legliz pou m pa ka tande w. Si w fè yon bagay ki bon, pou m pa ka tande w. Se sa k fè nou tonbe nan jan de bagay sa nou tonbe jodi a, depi yon moun pa moun legliz, ou pa ka pale de li. Depi yon moun pa gen lajan, ou pa ka pale de li. Gen lajan se yonn, konesans la se yon lòt bagay, talan se yon lòt bagay. Alò mesye m ap ankouraje nou, chak moun ki deja devan, depi nou gen posiblite pou nou ede yon lòt, nou wè ki sou yon bon chemen, ede l. pou l avanse. Konsa, jenès nou an va pran pye. Si chak atis ta panse avèk yon jèn k ap avanse menm jan avèk Wendy, e m pa ba w manti, sektè atis la t ap lwen prale. Li t ap lwen prale, e m kwè ke chak moun ou wè jodi a la ki la, k ap chante nan mond payen an, toujou met nan tèt ou yon lè, li ka antre nan mond evanjelik lan tou. Paske Bondye pran chak moun yon kote diferan. Mesye, pa dekouraje mesye, kwè nan Bondye, pandan n ap chante pou n retire tristès nan lavi yon seri de moun. Kwè nan Bondye, Bondye ka fè tout bagay konsa mesye. Jodi a la nou ka nan mond payen an, n ap fè de bagay pou n ede yon seri de moun ki nan tristès. Demen si Dye vle, nou gen dwa antre nan mond evanjelik lan pou n ap ankouraje sa ki te la deja yo. Mwen, mwen pa la pou m inyore pèsòn. Men, sèl bagay m konnen, Bondye rele chak moun yon fason diferan. Kwè nan Bondye, kwè nan tèt nou, konsa n ap avanse. Se te Frè w Anbwaz depi Brezil. Pa bliye, share videyo a, pataje l. Konsa chak grenn Ayisyen konsekan ki kwè nan ede moun, ki kwè nan sa moun ap fè ki bon, yo va panse avèk yo. Konsa tout bagay va ale byen pou nou. E a chak moman yon Ayisyen parèy nou fè yon bagay, se yon fyète li ye pou nou, kèlkeswa kote nou pase. M swete ke Bondye beni nou. Bondye gade nou. Bòn joune. Ciao. A la pwochèn.